Cheri, kè kontan. M sot sou entènèt la la, gade non. M achte 2 biyè pou n ale nan cruise la. Wi, n ap pral nan bato a. Dat m te pwomèt ou sa. N ap pral pase 7 jou sou dlo. Sa w di m la? Lendi, si Dye vle. Lendi, bicha bonè konsa. Se lendi. Oh, oh. Wouyy. Lanmou sa ap resi mennen m nan cruise sa vre mesye. Fò m rele Jean Marc wi, jan nèg sa jalou Jezi, jan nèg sa dwòl. Men bicha di m se lendi n ap pati a. Oh mennaj mwen rele m. Oh, ou gon lòt fanm ankò baz? Madan Bicha, madan granmoun nan menn. Oh, mwen nan bwèl grès ou Bicha ap tiye w. Alo cheri. Hey babe. Yeah, ah kounya m annik just rete la pou kont mwen la, m rete m ap panse ansanm avè w. Se kòmsi w te konnen se avè w m t ap panse cheri. Kòman w ye? Anfòm cheri, ban m di w, ah m gen move nouvèl. Yeah. Granmoun nan achte tikè pou m ale nan cruise avè l demen lendi a wi. Non, non, ou p ap fon pa. Pa gen bagay sa. Oh, non, ou p ap fon pa. What you mean m pa prale? Non, depi m deside m fini paske se mwen ki nimewo 1, se mwen ki mèt ou. Ou konn jan Bicha dwòl, Bicha gentan peye tikè l epi pou m pa ale cheri. Li gentan fè tikè. Si l te byen fè tikè, nòmalman se mwen ki pou te bay otorizasyon. Se mwen ki nimewo 1. Non, si l potko achte tikè a, m t ap ba l yon pawòl kòm abitid. Ok, w ap pale konsa. Mwen menm avèk Bicha, kiyès ou pi renmen? Cheri, ki koze ant mwen menm ak ou menm ak granmoun kiyès m pi renmen? Ou konnen se ou m pi renmen deja. Ah, enben si se mwen ou pi renmen, se mwen ki deside. San mwen menm, otorizasyon pa w, ou pa ka fè yon pa. Dayè m di w, lendi, m ap annik bezwen w. But pa bliye granmoun nan se mari m li ye, m marye avè l. Sa pa regade m, ke w te gen plizyè ane marye avèk yon granmoun, yon granmoun deja, yon granmoun nan pa menm ka ba w sèvis, se mwen k ap annik jere tout bagay, pa gen bagay sa. Ou pa fè yon pa, no. E kisa m pral di Bicha la? M pa konn sa w pral di granmoun nan. Ah! Jean Marc, e sa m pa renmen avè w la cheri? Ke li te gen fè tikè ou pa? Èske w te mande m otorizasyon pou fè tikè? Non. Dayè, ou te sipoze fè l fè yon tikè pou mwen tou. Si w te vle ale, ou t ap annik fè l fè yon tikè pou mwen tou. Li t ap fè l pou ou, epi nou t ap annik al ansanm. Non, m pa dakò. Ou p ap fè yon pa. Non. Se pa dat Bicha ap ofri m bagay konsa non. Ke li te fè tikè, li pa fè tikè, w ap degaje w avèk granmoun nan, ou p ap fè yon pa. Dayè, lendi, mwen bezwen l. Oke? Ah! Epi m fini. Dakò? Abe. Enben oke cheri, lè nou wè na fin pale sa. Konnen sa w pral di, pa gen pwoblèm cheri. M ap wè sa m ka envante. Enben oke bye. Granmoun nan la. I love you baby. Bye. Bye. Bon, mennaj ou ye man. Fi ap sot sa mari l w ap pase tout lòd sa yo man. Fiti, e sa k rele bon jènjan wi. Cheri, Di yo konsa, lendi si Dye vle n ap prale nan bato a kanmenm, vle pa vle, lendi se jou pa m li ye! Anplis sa k pa kontan, y a fè sa yo vle! Lakou a pou nou de! Di yo sa! M tande! Ou renmen videyo w sot gade la? Enben, nou fè plizyè konsa wi, ke n ap lage de tanzantan pou ou. Si w poko abòne sou chanèl la, w ap klike sou link sa la. Anpi w ap abòne. Mèsi.